Yon lòt fwa, bonjou, bonswa tout moun. Mèsi pou fidelite nou avèk ekip Clefeis US Positif. Se yon plezi pou m rejwenn nou pou yon lòt nouvèl videyo. Si se premye fwa nou vizite nou, enfòmasyon yo enterese nou, pa bliye abòne ak kanal la ki se Team Clefeis US Positif, kite yon like nan videyo yo. Jèn gason k ap chache enfòmasyon sa a pote pou nou, li rele Dieusoir Clefeis, se li n ap gade la. Antoulèka, medam, mesye, m pral fè nou koute kòman Louko Dezi t ap salanbe nèg opozisyon yo ki tèlman anraje pandan n ap gade dega nèg Fantom 509 yo fè nan Pòtoprens. Nan deba politik la, e analiz ke n fè la a nan emisyon Maten Deba, n te di ke si ap gon akò politik, donk ou pa bezwen etone w, ap gen kanmenm yon chanjman de premye minis a la tèt de la primati, paske se akò a k ap bay li. Si ap gen chanjman parmi les membres du conseil électoral provisoire, donk se a pati de cet accord politique la, madam, mesye, e au train où vont les choses, ou wè kijan opozisyon kanpe, mizapa divizyon ki nan mitan yo, li ka petèt un peu pa twò fasil pou prezidan Jovenel Moïse vin jwenn yon akò avèk lopozisyon, men ce qui reste en fait de cette opposition. E si ta vin gen yon akò, enben premye minis Jovenel Moïse la se yon moun ki pou ta menm jan avèk Joseph Jouthe. Fò l ta menm jan avè l oubyen fò l ta pi bon. Enben se konsa antouraj prezidan wè l. M pa konprann menm jan. Fòk moun yo chwazi a. Tande. Ok. Menm nan nèg. Reprann, reprann bagay la. Reprann bagay, reprann bagay la. Tande. Sa. Si ta gen akò politik. Wi. Premye minis k ap vini ranplase premye minis ki la a nan primati a, fòk pwofil li ta menm jan avèk Joseph Jouthe. Non. Eksplike m. Oubyen pi bon. Eksplike m sa. Menm jan. Non, non. Lè sa e pa akò li ye. Moun nan pa pale de akò. Ah, men se, ah bon, wi. Moun nan pa pale de akò. Se konsa, wi, se konsa. Kenbe l. Non, refleksyon sa a, ou wè refleksyon sa a, li pa pou moun nan, dayè. Li, asireman, se yon pwòch du pouvwa. Li pa genyen pou l fè l. Kòrèk. Li pa pou li. Men pi, se konprann pou nou konprann, pèmèt a tout. Gen anpil chans pou se Joseph Jouthe ki rete, à partir justement de cette approche là. Èske w konprann? Donk, ekoute, ekoute Louko. Lè w pale de akò, obligatwaman dwe gon apò. Klè, klè, klè. Enben, sa vle di ke. Pa gen tou. Non, non. Poko, nou poko. Allez, allez, trè byen, trè byen. Nou pale de akò, piske nou pale de yon peyi bloke. Klè. Oubyen konseye a pwòch la, peyi bloke a pa egziste pou li. Oubyen se la l fè afè li. Konprann sa m ap di w la? Oubyen l pa egziste pou li, oubyen l fè afè l. Men, lè w pale de peyi bloke, li pa depann de moun sa a. Gon fòs k ap fè ke akò a pran. Peyi a ka bloke pou mwen avè w, pèmèt tout, epi l pa bloke pou nèg, pou mesye ki Koute, non, li pa bloke pou li, non. Nòmalman, li pa bloke pou li. Se nan tèt pa nou k ap panse l bloke. Epi pou yo menm, donk, politikman, tout va bien. Ekonomikman, li pa bloke pou li. Trè byen. Politikman, li bloke. Men ekonomikman, moun nan wè l pa bloke pou li. Paske li gon ekip. Li nòmal, wi, sa. Li nòmal, wi. Trè byen. On nèg k ap byen fè l, on nèg k ap byen mache nan yon ekip, li ta renmen bagay la fini avè l. Se jwè sa ki rete. Se yon kalkil li fè. Li fè yon refleksyon, petèt pou 1 an ankò, oubyen pou 1 an edmi ankò, oubyen pou 6 mwa, m pa konnen. Trè byen. Li gen dwa sa. Se pa dwa li pa gen, atansyon. Trè byen. Sa n ap di a, n ap pale de yon peyi bloke, si, piske, mesye, lemonn antye aksepte peyi a bloke. Lemonn antye aksepte sa k gen Ayiti a la. Men poze kondisyon o depa, ok, e ke sa k ap vini an, fò l sanble a sa. Moun nan pa ladan l, Louko. Louko, sa m vle fè w konnen se yon ensinifyan. Men gon bagay li konnen tou? Non, pèsonaj sa ensinifyan. N ap pale de akò nan yon peyi bloke. Pèsonaj sa ensinifyan. Wi, men si pa janm gen akò, pèmèt la tou. Non, koute. Èske se pa, èske se pa, èske se pa. Pou pa gen akò, oubyen bloke, oubyen pa bloke. E pa, èske se pa konprann nou dwe konprann ke, jisteman, sa ki la, Jovenel Moïse pale tèt dwat avèk Joseph Jouthe, epi li fè eleksyon san pwoblèm? Non, se pa vre, se pa vre. E se pa konsa pou nou konprann li? Non, men koute, moun sa, erezman, erezman, li pa ka fè moun k ap fè politik, ki gen eksperyans, ki abitye wè sa k ap pase nan peyi a deja, li pa ka fè l kwè l. Pa gen timoun piti. Pa gen timoun piti. Mesye, koute, si prezidan Martelly se yon akò, ou pa ka vin di m kòmsi w ap fè wout ou sèl ou, non, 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 non. Men, gon aspè nan kesyon ki trè enpòtan. Alò, Josué, m pa konn si w ap avanse. Non, men, alò, mwen menm, nou pale de pwofil kòmsi moun nan ta dwe vini menm pwofil ki la a. Tande, n ap pale de premye minis ki, nan moman ke bandi ap fè raj, bandi ap triyonfe, bandi gen, se yo menm ki ap simen latèrè, epi ki di w li konn pale ak yo, li abitye pale ak yo, e pa gen moun k ap fè l pale ak yo. Epi menm moun sa a apre sa l di w bon, e fòk yo elimine entèl, alòske avan l te di bon, peyi an pa ka pèdi moun ankò. Kòmsi enkoyerans total, kontradiksyon nan menm pawòl moun nan. N ap pale de yon premye minis ki te trete popilasyon ayisyèn nan, elektora prezidan ki te chwazi l la wi, elektora prezidan ki te chwazi l la de salopri. N ap pale de premye minis ki awogan, pase san w pa konnen. N ap pale de yon premye minis ki konfliktyèl, alòske ou di pou n ta soti jwenn yon premye minis nan yon kad yon akò, akò wi. Lòske w ap chache akò, se lòske w gen dezakò. Lè w ap chache akò lòske bagay yo pa ale byen. W ap chache akò lòske, ekoute, peyi an bloke, jan Pierre Patrice sot di l la, tout moun konstate ke peyi an bloke. Donk, vini avèk menm pwofil moun sa a, sa w di m la a? Ou di m w ap agrave sa n gen la a kòm kriz, Vini avèk menm pwofil sa a, se vini, se pèsiste nan sa nou gen la kòm sitiyasyon de sekirite. E n ap pale de yon premye minis tou ki, pandan sitiyasyon densekirite an l ap ogmante, kidnaping, mwen menm, byen antandi, mwen m pa t janm konnen peyi a te gen nivo de kidnaping ke l gen jodi an, ki di w ke djaz la ap mache byen. Malgre to de kidnaping ki nan elve wi, li di w ke djaz la ap mache byen, alò ou di m m bezwen premye minis pou debloke yon kriz, e pwofil moun sa a pou m pran? Finalman, amwen ke se pa peyi m bezwen chanje vre. Wi, men ann gade, ann gade, ann gade kesyon. Se pa soti m bezwen soti nan kriz. Ann gade kesyon sou lòt ang. Byen antandi, menm atè la tout ou konn sa trè byen. Lè nèg la sou pouvwa l, e Se nòmal pou l reflechi li jan l vle. Ou dakò? Wi, wi. Paske se li ki o pouvwa. Okenn moun pa ka retire l. Men, lè l sou pouvwa l tou, se nòmal pou l toujou rale dra sou li. Wi, se la politik, se la politik. Enterè pa l. Enterè pa l. Mentnan, kisa ki ka anpeche l jodi a? Anfèt, pa egzanp, si on pran le ka di prezidan, anfèt, nan ka prezidan Jovenel Moïse, kisa ki ka anpeche l kontinye avèk Joseph Jouthe? La ankò, m ap retounen avèk kesyon rapò de fòs la. E jodi a tou, negosyasyon, m wè l sur toutes les lèvres, en fait, des proches de ce gouvernement. Men negosye ak ki moun? Ki pwa entèlokitè, moun k ap anfas pouvwa a, pral genyen nan negosyasyon pou l ta enpoze donk yon premye minis donk à la tête de la primature? Gen plizyè mwayen pou enpoze. Plizyè mwayen. Plizyè mwayen. Ou gen dwa minimize yon moun, yo fè w minimize yon moun, se avè l yo pral parèt. M ap dakò, se dwa prezidan an, anfèt, kòm prezidan de la Repiblik, pou l ta toujou renmen yon premye minis ki se prezidan, ki se premye minis pa l. Men se nòmal. Wi, wi, wi. Dan le ka de prezidan Martelly, se karese l karese e kaplim depi atè. On dirige avec ses amis. E sa m di w wi. Li karese kaplim depi atè. Jiskaske l vin jwenn kaplim nan pòch li kòm zanmi l. Ou sonje afè istwa frijidè parèt nan frijidè, pran sa w vle, san pwoblèm nan. E ou konnen KP tou, KP bay fil mòl la, epi li pran fòm kò l, li pran fòm vaz la. Kounye a, lè nèg opozisyon panse ke KP se pou yo, ebyen wi, KP se te premye minis, se prezidan Martelly. Ok? Èske se pa nan ang sa tou moun sa fè entèvansyon, savwa, wi, fè apwòch la, savwa ke li ka yon moun de lopozisyon, men Se petèt dans l'opinion. Men au fait, c'est un premier ministre, en fait, du président Jovenel Moïse. Paske, madam, mesye, pa yon prezidan la, kèlkeswa jan l ye la, mete de kote jwèt koken. Sa pa ta dwe piblik. Ki ka toujou genyen an. Sa pa ta dwe piblik. Wi. Sa se yon sous ki, alò, le fait ke l ta piblik lan, l ap kreye panik, l ap kreye kontestasyon. Ou ka, bon, si m achte yon jwè, Au vu de tout le monde, se pa pou, alò, se pa pou mwen. Men a lenteryè, m konnen se afè pa m li ye, sa se afè pa m, se ekip mwen k ap konnen se jwè pa m. Men se pa gran piblik la, sinon, men, e kòmsi m ta di w la, nou pa sot nan kriz nan vre. Paske se konsensis wi pou sòti n, pou retire n kote n ye la. Monchè. Ebyen, nan sans sa, si gon lapin. On la ankò. On lapen. Menm jan, menm jan avè l oubyen li menm ankò? Lapen, lapen. Non, ekoute. Ekoute, ekoute. Se yon prezidan k ap dirije pa dekrè. Kisa k ka anpeche l tounen an lapen? Non, pa gen anyen. A ben vwala. Men w di ankò, men kisa. Ok, kisa k ka anpeche l tounen avèk Jean Michel Lapin? Il y a que l'histoire. E vwala. Il y a que l'histoire. Men kisa k ka anpeche l tounen avèk Jean Michel Lapin? Non, men kounye a la. Vi ke l ap dirije pa dekrè. Men lemonn ap wè prezidan, se yon prezidan ki enkoyeran. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Paske ou te gen yon premye minis ou, bon, m pa konnen, yo te kontrenn ou, swa yo te kontrenn ou e chanje l, Epi pou wè w tounen avè l ankò, sa di, peyi sa a, etranje k ap gade a di peyi sa a pa gen moun. Pa gen pwoblèm. Peyi sa a pa gen moun. Yo di sa deja. Yo di sa deja. Epi li moutre, li moutre, li moutre sa. Bon. Paske yon moun ki pi bon ke Jouthe, men ki ta menm jan ke Jouthe, li pa lòt ke Lapin. Li pa lòt ke Lapin. Alò, pou, pou, kèt, al tonbe, al tonbe yon ti jan. Ki jan? Alò, pi bon. Pito e konsa l tonbe. Tande, tande. Lapin pa t pi bon ke Jouthe? Wi, lontan. Anben, sa w ap di la. Lontan, men pwofil Lapin an. Sa nou gen la kòm ensekirite te gen sou Lapin? Non. Anben, sa w ap di la. Li pa t konsa. Pito e konsa l tonbe. Alò, Lapin se yon. La louko. Men sa ou te repwoche Lapin an? Gon lòt bò, gon lòt bò nou poko, nou pa ye. Wè la nou, nou on ti jan ekate kesyon kriz. Non, men alò, nou nan rapò de fòs la. Wi, rapò de prezidan, prezidan, prezidan. Alò, paske divizyon ki nan opozisyon an, jodi a la, Pè Mathieu Latoute, plis enkoyerans ki genyen o nivo de lopozisyon, pa bliye ke chak fwa ke gon divizyon nan opozisyon an, pwofitab a ekip la. Non sèlman pwofitab a ekip la, men sa pran tan pou moso rekole. Èske w konprann? E a chak jou k pase an politik, sa kont. Wi, wi, men, men, men. Sitou nan sitiyasyon n ye la. Sitou nan sitiyasyon n ye la. Men gon bagay nan pouvwa pou konnen, Louko. Se koute, Wè nan pozisyon kote nou ye la, nan limit nou rive la, gon grenn koup ki gen pwoblèm. Moun ki akote, alò, moun ki akote l yo, oubyen majorite moun ki bò akote l yo, m di l yon lòt fason, se kòb y ap fè. Se vre. Se vre. Paske yon moun gen dwa pran pòz se yon bon konseye ou bon zanmi w, tout refleksyon l ap fè, se li menm garanti l li bezwen fè yon nonm de tan oubyen plis tan. Trè byen. Ekonomikman. Trè byen, trè byen, trè byen. Paske gon seri de bagay li pa bezwen pale. Wi, men Pè Matè la tout sòt ki bay, enbesil ki pa ki pa pran. Ekoute, ekoute, men. Paske si rapò de fòs la pa kontrenn li fè sa yo. Louko, rapò. Paske la, jiska prezan, m pa ba w manti. Rapò de fòs la, li an jan makiye. Li an jan makiye. Wi, wi. Fòk ou pa fin fè l. Ou toujou di sa. Yo ka toujou fè w konprann ke w fò. E poutan, yo rive sou ou san w pa menm rann kò w. Eben, men e pa fò w fò non. Petèt, petèt sitiyasyon, sikonstans la. Moun ki bò kote w, oubyen zanmi w ka fè w konprann ke w fò. Paske nan moman sa a, fòk ou plis taktisyen ke w pale de fòs. Fòk ou plis taktisyen. Alò fòk ou gen yon loup nan men w epi w ap li chak grenn moun ki bò kote w. Paske gen yon kote ou pa gen dwa rive lòske w gen madanm, ou gen pitit. Fòk ou reflechi byen. Kisa m ap chèche anplis? Kisa m ap chèche anplis? Paske gen de bagay ou ka fè kounye a la. Ban m di yon bagay pli klè. Lentènasyonal kanpe avèk prezidan Martelly, yo chèche yon moun ki soup, yon desizyon pli soup. E ki vin moun Martelly. Pou lavni. Ki vin moun prezidan Martelly. Non, m ap pale pou lavni de la famille présidentielle. Atansyon. Pou l'avenir de la sa vle di ke manda w fini byen, ou relax, ou rete la, w ap bagay sesi sela. Fòk ou gen sa yo kòm jesyon. Se sa m ap pale w la. Ou wè pòt de sòti w la, fòk li klè pou w wè l. Enben, sou sa w di la, Pierre Mathieu Latoute. Madame, Monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. Vous suivez l'émission Matin Débat. Vous écoutez Matin Débat. Sou baz analiz ke w fè la, Pierre Mathieu Latoute, pa gen okenn jan pou Jovenel Moïse kòm prezidan de la République, si l ap soti nan jout pou l pa tonbe nan lòt jout ankò, oubyen yon lapen. Je vais vous dire pourquoi. Sou baz analiz ou a wi. Paske la bataille engagée par le président Jovenel Moïse dans le cadre des réformes, èske w la? Li tèlman fè des ennemis, fòk li asire l sòti l avèk yon premye minis de l'opposition entre guillemets ki pa gen okenn rapò avè l, li gen plis chans pou l sòti mal. Èske n konprann analiz?